Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, c'est Robert Magique. Jodi a nou pral fè yon rale sur le nouveau monde. Kisa ki nouvo mond la? Si gen yon nouvo mond, te gen yon ansyen mond. Kisa yo fè avèk ansyen mond la? Ki bi le nouveau monde? Ebyen, bi le nouveau monde la, se pou yo enfòme w, yo pa fòme w. Le mot même s'explique. Lè w di yon moun li enfòme, sètadi ke moun nan pa fòme, moun nan pa genyen fòmasyon, moun nan pa gen konesans, moun nan enfòme. Lè ou di yon moun enfidèl, se yon moun ki pa fidèl. Lè yo di yon moun enjis, sètadi se yon moun ki pratike enjistis, se yon moun ki pa jis. Ok? Lè yo di yon moun enpafè, se yon moun ki pa pafè. Lè yo di yon moun enfidèl, se yon moun ki pa fidèl. Poukisa enfòme ta vle di yon bagay ki pozitif? Enfòme vle di yo p ap fòme w ankò, y ap enfòme w. Se poutèt sa, si w ap gade nouvèl, w ap gade Yahoo, w ap gade Google, w ap gade AOL, gade nan front page lè w ouvri w ap wè sa y ap montre w. Y ap montre w kijan Jennifer Lopez fè cheve l, konbyen mennaj Jennifer Lopez genyen, y ap montre w Paris Hilton, yo arete nan krak, yo arete l plizyè fwa pou semèn nan, li nan prizon pou DUI. Yo pa pe ba w fòmasyon, y ap ba w bagay ki pou, ou konprann, distrè w pandan se tan yo menm pou yo ka dirije w. Paske se enfòme yo enfòme w, ni nan lekòl, tout kote nèt. Yo pa ba w bon istwa, ki istwa ke yo pral ba w? Si yo ba w bon istwa, si yo di w kilès ki te wa ann Ejip, kijan ke yo te rele? Je w pral ouvè. Ou pral gen de kesyon a poze, kijan sa fè rive? Pa t gen wa ann Ejip ki te rele Farawon, yo p ap janm di w sa dan listwa. Farawon vle di wa palè a, se kòmsi m ta di w, mwen ta di w le président d'Haïti, but m pa di w kijan l te rele. Le président d'Haïti, men kijan l te rele? Èske se Michel Martelly? Èske se Jean Bertrand Aristide? Èske se René Préval? Èske se Jean Claude Duvalier? Èske w konprann? Èske se Dumarsais Estimé? Fòk ou ba l yon non. Poukisa yo sere non yo pou nou? Se paske non yo pa t ewopeyen. Non yo se te Asedius, ou kòmsi m ta di w, Mamoun, non sa yo, se non sa yo ki te genyen. Èske w konprann? Se tout. Ou konprann? Malile, Galile, se non sa yo wa yo te genyen dans le passé. Men si y al ba w vrè non an, ou pral konnen ke nèg sa yo pa te blan. E le plan du nouveau monde, se pou yo di w konsa, blan ke li siperyè, se li menm ki kreye tout bagay, se li menm ki envante tout bagay. Si ou pa kwè nan blan, ou pa konn anyen ankò. Pa gen lòt chemen pou ou pase ke se nan blan pou ou kwè. E travay la tèlman fèt byen, travay le nouveau monde la, nèg ki te fè plan an, li tèlman reyalize byen, ke menm ou menm, si w pa al nan yon biwo yon blan, ou panse ke travay ou a ke li p ap mache. Gen anpil avoka nwa ki ap plenyen, yo di depi se nwa k vin kote yo, nwa pa fè yo konfyans. Kou nwa al jwenn yon avoka blan, nwa peye, nwa fè tout bagay. Gon avoka nwa ki di m, monchè, se blan yo nèt ki customer li, ki kliyan li, paske moun nwa parèy li pa fè l konfyans. So, travay Nouvo Mond la fèt byen, travay la byen fèt, paske nwa li menm, li konnen, li aksepte ke li enferyè, li aksepte ke blan ke li siperyè, paske se yon travay ki byen fèt, yo byen fè travay la, nwa vini endesi, li egare, e blan an di l trè byen, se enfòme l ap enfòme l, li p ap fòme l, paske si nwa a ke li fòme, li pral konnen sa k te pase dans le passé. Kijan fè mwen te pale tèl lang, kounye a m pa konn ki lang ke mwen pale ankò? Poukisa yon peyi te pale swahili, Aprè dèzane, swahili a disparèt nèt, pa gon moun ankò ki pale swahili. Tout moun pale fransè trè mal, tout moun pale anglè trè mal, paske se pa lang. Pa konn wè lè w ap fòse pale ke yon lang. Mwen menm si m al fòse pale anglè, se pa e pa lang mwen, m pral bege. Èske w konprann? Se pa lang mwen. So, se konsa nou wè Jomeken an ki pale anglè, men anpil Jomeken pa konn pale anglè, paske se pa lang li, se yon lang yo fòse l pale, ke lang li te genyen dans le passé a, li pa menm konn non lang nan menm, ki jan sa fè rive, tout sekrè sa yo, se yo menm pou yo ta esplike nou, ki pou ta vin tounen l'histoire des Noirs. Kilès ki fè istwa dè nwa kounye a, se Jay-Z yo ba ou, ki pa menm fè high school, se li menm yo ap anseye timoun lekòl, Jay-Z, yon pakèt tenten. So, mwen rete videyo a la, m gen pou m retounen ak plis bagay pou nou. Le mot informer, li vle di nou p ap ba yo fòmasyon, n ape enfòme yo, sa vle di ou pa gen konesans. Nou ap tounen ankò pou plis pawòl, pou plis limyè sou koze sa a.